Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gad videyo sa. Nan videyo mwen pote pou jodi a, mwen pral montre w kòman ou kapab fè pou anrejistre yon nimewo telefòn sou WhatsApp. Sa vle di kisa? Pou itilize yon nimewo telefòn pou fè WhatsApp avèk nimewo telefòn sa. Pafwa ou konn gen yon telefòn nan men w, se moun ou oblije ap mande pou yo mete WhatsApp sou telefòn nan pou ou, pou yo anrejistre nimewo sa sou WhatsApp, pou moun nan ka fè WhatsApp la pou ou. Pafwa moun nan konn ap fè stil sou ou, koz se li menm ki konn kòman pou yo fè sa, l ap pede w pase w nan tenten, pase w nan rizib. Ebyen videyo jodi a se pou ou, mwen swete w gad videyo sa jiska lafen pou w ka konn kijan pou fè WhatsApp avèk nimewo telefòn ou si toutfwa ou gen yon Android. Mwen espere ke ou byen, m ap di w byenvini si ou nouvo sou chanèl la, m ap envite w pou w abòne, pou w aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab resevwa yon notifikasyon k ap anonse w chak fwa lè m lage yon videyo. Fè sa pou w kapab rete konekte avè nou, fè sa tou pou w kapab antre nan fanmi an. M ap pran yon ti poz, m ap retounen aprè pou m ka vin prezante nou videyo a. Pou m kòmanse, ou pral nan Play Store, ou pral nan Play Store ki nan telefòn ou an. Ok, si toutfwa ou pa konn kijan pou w kreye yon email, w ap wè yon ti pwen i k ap afiche anlè tèt videyo a, w ap konn kijan pou w kreye yon kont email. Ok, pou m kòmanse, ou pral nan Play Store, ou pral nan Play Store. Ok, n ap chache Play Store sou telefòn nou an. Ok, n ap wè l konsa. Ok, n ap klike sou Play Store. Lè w fin klike sou Play Store, si toutfwa w te gen WhatsApp la deja, ou pa bezwen al sou Play Store, w ap jis antre nan WhatsApp la dirèk. Men si w poko genyen l, fòk ou al telechaje l sou Play Store. Ok, sa w ap fè kounye a, kòman pou telechaje aplikasyon an, ou pral nan barre de recherche lan anlè a la, kote w wè 3 ti ba, 3 ti ba sa yo, w ap klike sou li. Ok, ou fin klike sou li la, epi tou w ap ekri non WhatsApp la. Mwen m gen yon lòt WhatsApp sou sa deja, mwen pral pran WhatsApp Business lan pou m ka fè pratik la ansanm avè nou, ok, pou m ka montre nou avèk WhatsApp Business lan, WhatsApp Business avèk lòt WhatsApp, avèk WhatsApp Messenger a, se de menm WhatsApp, men WhatsApp Business lan se pou moun ki gen biznis y ap jere, ok. Men mwen konseye w pran lòt WhatsApp la, pa pran WhatsApp Business lan, ok. Sa w ap fè kounye a, e toujou menm metòd yo pou anrejistre nimewo a, ok. Sa w ap fè kounye a, ou pral nan barre de recherche la, w ap ekri WhatsApp, ok. N ap ekri WhatsApp Messenger, ok. Kòm nou ka wè la, mwen gentan enstale l, yo mande m pou m ouvri l, mwen gentan enstale l deja. Mwen deja ap itilize l, se yon lòt WhatsApp, se yon lòt WhatsApp mwen pral enstale pou m ka montre nou. Sa m ap fè kounye a, m ap retire Messenger a. Met Business, ok, WhatsApp Business, ok. M ap enstale li kounye la. Kòm nou gentan wè la, mwen gentan rive sou li. Kounye a sa m pral fè, m ap enstale l, ok, m ap enstale l. Li p ap pran anpil tan. N ap pran yon ti pasyans tou piti, paske li p ap pran anpil tan. Ok. So, m ap fè yon ti poz videyo a, m ap tann lè l fin enstale, an apre sa pou m ka retounen pou m vin montre nou kijan pou n fè sa, ok. Ok, kòm nou gentan wè la, WhatsApp Business lan fin telechaje, sa m ap fè kounya, sa w ap fè kounya ou menm sou telefòn pa w la, lè w al nan Play Store la, lè w gentan fin telechaje WhatsApp Messenger pa w la, mwen menm se WhatsApp Business lan, se sou li menm m ap fè pratik la. Sa w ap fè kounya, lè w fin telechaje l, w ap ouvri l, ok. N ap ouvri l kounya. Mwen ouvri pa m nan, ou menm nan al ouvri pa w la, ok. W ap ouvri WhatsApp Business ou an. Lè w fin ouvri l, w ap wè anba k ap make aksepte e kontinye. Sa vle di w ap klike sou ti bouton vè la pou kapab aksepte, pou kapab kontinye, ok. Sa w ap fè kounya, w ap aksepte, w ap klike sou li, ok. Kounya sa w ap fè kounya, si toutfwa ou te deja gen yon nimewo, yon WhatsApp sou telefòn nan, oubyen tou ou gen yon nimewo ou te fè WhatsApp deja, yo mande w pou mete l, swa se yon lòt nimewo ou genyen tou, oubyen si se nouvo nimewo ou genyen ou pral mete l, sa w ap fè kounya, ou pa bezwen itilize nimewo sa, sa se nimewo mwen gen. WhatsApp avan ki sou li. Sa m ap fè kounye a, mwen pral nan utiliser un autre numéro. Sa vle di, si toutfwa ou pa genyen l, yo p ap mande w sa, ok? M ap utiliser un autre numéro. Sa vle di se sou yon lòt nimewo mwen pral fè WhatsApp sa kounye a. Ok, sa n ap fè kounye a, n ap antre nimewo nou an la. Lè w rive la kounye a, si w pa wè 509, plis 509 la devan, ou pa wè Ayiti anlè a, ou pral la. Ok, n ap klike sou, n ap klike kote Ayiti a ye a, n ap pran yon lòt non peyi k ap la, n ap klike sou li. Ok, si se yon lòt kote ou wè ki sou li, ou pral nan kote gen ti, nan ti, nan kote gen bagay barre de recherche la, la. Epi tou sa w ap fè kounye a ou menm, w ap ekri Ayiti. Ayiti. Ok. W ap ekri Ayiti. Ayiti. Epi tou w ap wè aryè kòd Ayiti a. Ok. Si toutfwa ou pa ta renmen al fè tout sa yo tou, ou ka al nan kote ki gen 509 la. W ap klike sou 509 la. Ok. Epi tou w ap efase sa k la, sa k te la deja. Si se pa 509 ou wè, w ap ekri aryè kòd Ayiti a. W ap met 509. Ok. Èske nou konprann? Kounye a sa ou fè, kounye a lè w fin met 509 la, ou peze ok. Kounye a ou pral mande w nimewo telefòn nan. Kounye a sa w ap fè, kounye a ou pral met nimewo telefòn ou pral itilize WhatsApp la ansanm avè l la. E nimewo sa ou pral mete. Kounye a mwen menm sa m ap fè, m ap antre nimewo telefòn nan. Ok, m ap antre nimewo telefòn nan pou n ka byen wè. Ok. Ok, mwen gentan antre nimewo telefòn nan, epi tou m ap peze suivant, kote ou wè ti bouton vè la. N ap peze suivant. Ok, n ap klike sou li. Ok. Kounye a y ap mande w, y ap verifye nimewo a. Èske ou vle modifye nimewo a? Sa w ap fè, w ap di non. E w ap pran ok. Ou p ap modifye nimewo a. Si w te, si w wè w fè yon erè nan nimewo a, ou ka modifye l pou w al repare erè ou te fè a. Sa m ap fè kounye a, kòm mwen pa fè erè, m ap pran ok. Ok. Lè w fin pran ok kounye a, kounye a yo pral voye yon mesaj ba ou. Yo ka pa voye mesaj la ba ou. Y ap voye mesaj la ba ou kanmenm. Yo ka pa voye mesaj la ba ou, yo tou, li tou pase otomatikman. Ok, kòm nou ka wè l la, yo voye mesaj la ban mwen. Yo gentan voye mesaj la ban mwen. Si toutfwa ou wè l pa mache jan pa m nan mache a la, ou pral nan bwat mesaj ou, epi tou w ap wè mesaj WhatsApp la ap voye ba ou a. W ap pran 6 nimewo mwen kwè. Wi, 6 nimewo. W ap pran 6 nimewo sa yo, ou pral mete l, ou pral mete l nan ti plas, nan plasman kote ou wè gen 3 ti ba anba yo, w ap mete l, ok. Lè w fin mete l, epi tou w ap vin antre la. Si toutfwa, eskize m, si toutfwa ou gen menm telefòn avè m, ou gen yon nouvo telefòn ki sòti an 2017, ou ka toujou, w ap toujou jwenn sa yo. Sa w ap fè kounye a, w ap peze kontinye. Ok, lè w fin peze kontinye, w ap otorize. Otorize, otorize. Ok. Lè w fin otorize, lè w fin otorize kounye a la, sa w ap fè kounye a, w ap antre non w. Ok, w ap antre non w. W ap antre non w, non, w ap antre non w. Epi apre sa w ap peze suivant. Si toutfwa w vle chanje foto pwofil ou, w ap klike sou ti bagay foto a la. Epi tou w pral nan galri, w ap chanje foto pwofil ou a. Ok, epi tou w ap peze suivant ankò. Ok. Sou WhatsApp Messenger a, yo p ap mande w ki kategori pou chwazi tout bagay sa yo. Se jis pratik mwen t ap fè sou WhatsApp Business la. Ok, sa w ap fè kounye a, ou p ap fè anyen. Si se WhatsApp Business la w ap itilize tou, w ap jis chwazi youn nan kategori sa yo. Mwen menm se divètisman m ap pran. Ok, si se WhatsApp Messenger a, yo p ap mande w tout sa, se jis nimewo w ap antre, an apre sa w pral antre non w, an apre sa tout bagay kòrèk. M ap peze suivant. Ok, epi tou, w ap wè pa w la ap vin parèt konsa. Inisyalizasyon. Ok, w ap wè l parèt konsa, w ap tann li fini. Ok, pa m nan prèske fini. Ok, kòm nou ka wè l la, mwen gentan fini, mwen gentan fè yon, mwen gentan anrejistre yon nimewo sou WhatsApp. Nòmalman, li trè fasilman, li jis sifi pou gad videyo a jiska lafen pou ka konprann kòman pou fè sa. M ap envite w pou abòne a chanèl la si w poko fè sa. Se sèl fason w kapab ede travay la mache. Ede m pataje videyo mwen yo pou kapab ede kominote nou an grandi. Se sèl fason w kapab ede nou. Tchaw tchaw, a la pwochèn, n ap rewè ankò pou yon lòt videyo.